Ki fè deplasman pou vin kouvri yon gwo konferans pou laprès, yon estrikti politik ki rele KÒD. KÒD se Kowòdinasyon Desalin ap bay jodi a. N ap di anndan KÒD gen plizyè òganizasyon pwogresis, popilè e revolisyonè ki anndan estrikti sa. Pa egzanp, gen Molegaf anndan l, gen MPJD, gen Pwoteyin, gen lòt òganizasyon k ap travay, analize sitiyasyon politik ansanm avèk nou, pa egzanp, Grenadye 07, e gen OJPAP. Donk, KÒD se yon estrikti politik ki non sèlman te fè yon fowòm popilè pou travay de konsètasyon avèk òganizasyon popilè yo, jodi a la, yon lòt fwa ankò, KÒD vle fè yon lòt lansman apati de konferans pou laprès sa a. Kowòdinasyon Desalin se yon òganizasyon popilè desalinyen pou liberasyon nasyonal pèp ayisyen an. KÒD vin fè tout moun konnen dyalòg makouto-boujwa k ap fèt nan lotèl El Rancho p ap mennen peyi a okenn kote. Se yon nouvo mannèv gouvènman Mateli-Lamòt la ak pati politik reskiyè, restavèk peyi enperyalis yo, an konplisite ak legliz katolik, mete sou pye pou voye tè nan je pèp ayisyen an, epi kenbe mas pèp la pi rèd nan eksplwatasyon, nan mizè. KÒD vin pale avè w pèp ayisyen an, sitou frè nou ak sè nou yo k ap viv trè mal, ki nan grangou, nan yon chomaj avi, ouvriye yo k ap goumen pou 500 goud, peyizan yo ki pa ka jwenn tè, angrè pou yo kapab travay, pwofesè lekòl yo, donk, ki jounen jodi a la, ki an grèv, kote ke nou wè gen tantativ arestasyon. Nou menm nan KÒD nou di, n ap pote solidarite avèk moun sa yo e nou pa bliye yo. Se nou tout ki pou fon sèl pou nou batay kont klas dominant lan. KÒD ap pale verite avèk nou, ou menm pèp ayisyen an. Nou kapab di w genyen diferan klas e chak klas sa yo gen enterè yo. Anben KÒD li menm, li pozisyone l bò kot klas ki majorite a, bò kot moun k ap soufri yo, bò kot moun ki nan grangou yo. Men sa pa vle di pou otan, si laboujwazi a li menm li vle fè yon deplasman de klas, pou l vin kanpe lan kan pa nou an, nou p ap gen pwoblèm avè l. Li ka toujou fè yon transfè de klas pou l vin kanpe lan kan nou. Jounen jodi a, se ki kan ou kanpe? Si w kanpe bò kot kan pèp ayisyen an, donk nou menm nou pa gen pwoblèm avè w. Jodi a la, pou nou kapab tèmine, n ap di, KÒD gen de revandikasyon jounen jodi a la n ap pote. Premye revandikasyon n ap batay pou li a, fòk Mateli ale. Dezyèm revandikasyon an, fòk minista ale. Donk nou menm nan KÒD, nou pa lan woule m de bò. KÒD kanpe fèm sou de revandikasyon sa yo. Se sa ki fè, nou menm, nou pa danse kole avèk pati politik, donk, ki, dan en premye tan, ki dakò avèk Mateli, e yon lòt tan, yo pa dakò avèk minista. Yon kote yo dakò avèk minista, yo pa dakò avèk Mateli. Nou menm nou klè, nou p ap danse kole avèk boujwa yo, makout yo, e gwo peyi enperyalis yo. N ap fini, n ap di, Desalin te di, koupe tèt, boule kay. Nou menm nan KÒD n ap di, pote kòd pou nou mare yo. Pote kòd pou nou mare yo. Pote kòd pou nou mare yo. Yon sèl solisyon, se pote kòd pou nou mare yo. Pote kòd pou nou mare vòlè ki nan Leta. Pote kòd pou nou mare Mateli ak Lamòt. Pote kòd pou nou mare machann dwòg yo ki sou pouvwa. Pote kòd pou nou defann tèt nou. Pote kòd pou nou mare makout divalyeris yo ki parèt yon lòt fwa ankò sou sèn politik la. Mache ak kòd nou tout kote nou pase. Kòd sa a se kòd delivrans nou. Kòd ki pou libere peyi a, n ap pote kòd. Modòd la pa bliye l, pote kòd pou nou mare Mateli Lamòt, pote kòd pou nou mare makout yo, pote kòd pou nou mare minista, pote kòd pou nou mare enperyalis yo. Pa janm bliye mache ak kòd nou, youn di lòt. kòd nou dwe toujou nan men nou, paske estrikti politik sa a, ki se yon pati politik de goch k ap pote revandikasyon mas yo, ki pa vle fon sèl avèk lòt pati politik yo. Donk nou menm nou di, modòd la se pote kòd, nou menm nan estrikti politik sa a ki se Kowòdinasyon Desalin. Mèsi. Avèk tout lòt yo. Donk se pozisyon kòd la ki vle batay ansanm avèk mas pèp defavorize yo. Lè yon dyalòg ap fèt, mas defavorize yo pa reprezante. Donk sa vle di yo pa fè pati de sosyete a. Nou ka pran egzanp, lè w mete vodouyizan deyò, sa vle di deja w mete nanm peyi a deyò. Donk lè yon dyalòg ap fèt, ou wè se legliz katolik ou wè ki genyen, k ap fè medyasyon an. Donk tout moun ki konn istwa peyi a konnen sa sa vle di. Donk jodi a mas yo pa ladan l. Jodi a Ayiti pa ladan l. Nanm peyi a deyò. Donk lè nanm peyi a deyò, lè moun ki grangou yo deyò, lè moun ki p ap travay yo deyò, lè moun k ap mouri lopital paske yo pa ka egzekite yon preskripsyon yo deyò. Donk fòk nou kesyone reyalite sa a. E jodi a fòk gen de moun ki di non a lajan pou defann mas defavorize yo. Jean Jacques Dessalines te rive yon kote li te di e moun sa yo papa yo an Afrik la, yo menm yo p ap jwenn anyen. Donk jodi a, èske moun sa yo p ap jwenn anyen? Donk toutotan gen moun ki konprann reyalite a, ki dakò pran kout milyon, toutotan gen moun ki konprann reyalite a, ki dakò e ki pè pran prizon, ebyen mas defavorize yo ap toujou nan sitiyasyon difisil. Donk se yon pati politik ki enskri l nan kad batay mas yo, nou klè sou sa, e sesi jiska la viktwa definitiv.